On nèg ki Senmak. Kounye a l pral andeyò lakay li, men lwa, lwa k pran l ki fè l pral andeyò. Lwa di pou l al. Kounye a li pran moto l, li prale. Li rive Savyen. Nèg yo bloke l. Lwa tou vole l al fè wout li. Kounye a nèg yo pran moto a epi al fè wout yo. Kounye a, Ok, e moun ki konn pran piman yo, ou wè depi piman. Lò te di w t al andeyò. Lwa ale, piman. Wi, lè m pral andeyò, m moute yon chofè. Poutan, nèg Savyen yo te gentan fout chofè yon bal nan bouch deja. Kijan bouch li fèmen? Woy, li pa ka pale byen non. Kounye a, lè l rive Savyen, epi l kanpe. Li frennen. Mwen m panse kèk bagay, m pa wè pyès moun kanpe Savyen. M pa wè pyès moun, lari a blanch, m panse kèk. Savyen. Kafou Fèy. Kafou Fèy nan, pou antre Savyen. Ou pase Savyen? Non. Oh, wi, ou pase, non, tankou ou pa antre anndan Savyen, non, ou pase nan kafou Savyen an, epi. Al lakay ou? Wi. Wi, li pase, w ap pase la. Nan kafou al kanpe. Epi, nèg la frennen, epi l ap lonje dwèt. Moun yo sispèk. Mwen, depi lè m fèk moute chofè, m gentan sispèk, m di, mesye, piga nèg la, nèg Savyen li ye. Lè l rive pou l tou kanpe, pou l bay mwen, lè l vin kanpe a, lè sa kè m kase. Ou menm pou kò w? Eh, non, anpil nan machin nan. M di, sa l ap fè la, sa l ap fè la? E poutan, e lè m al moute yon chofè taksi pou yo depoze m anndan lakay mwen, lè sa, chofè taksi a wè m ak nèg m te moute a, li di m, nèg sa yo te ba l, nèg sa yo te ba l yon bal nan bouch deja. M di, e kounye a m vin konnen poukisa l te kanpe. Savyen. Epi l pa pè non.